Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? Nou di bonjou, bonswa a chak zanmi ki deja abòne avèk chanèl sa ki se Done nan TV, abonne-toi. E ou menm ki poko abòne tou, nou diw mèsi paske ou gade videyo nou yo. E nou di mèsi avèk chak moun ki chwazi sipòte nou. Nou di mèsi tou avèk moun ki pa sipòte nou. Ke Bondye kontinye beni ni moun ki sipòte nou, ni moun ki pa sipòte nou. Ke Bondye beni nou, ke Bondye pran swen nou, mwen renmen nou tout. Jodi a mwen gen yon bi byen detèmine ki fè m parèt dè kamera a pou m kapab fè yon ti pale avèk piblik lan. Pou moun ki pa konnen deja non pa m se Don Renan TV abonne-toi, konsa tou kapab rele m Renan oubyen ou kapab rele m Don. Sa pral depan de ou menm, fason ke ou vle rele m. Ebyen, rezon k fè m vin la jounen jodi a, mwen fè ti videyo sa, n ap gade sou ekran an, nou wè anpil foto atis afiche, gen anpil moun ki gentan panse ebyen petèt se yon atis ki pral pase, ki pral pale nan videyo an, atis mizik. Men non, nou pa atis mizik, nou se atis, aktè feyton epi yon jèn kameramann k ap travay nan domèn sinema ayisyen an. Nou di w mèsi paske w chwazi gade videyo sa. Ede nou pataje l pou l rive pi lwen. Rezon ki fè nou vini la jounen jodi a pou n fè yon ti pale avè w, atis sa ou wè nou poste sou ekran an, se atis nou renmen anpil, atis nou prefere. Menm dejan nou gen Mikaben, frè nou, konpatriyòt nou, nou konnen ki deplase, zanmi nou, e atis prefere nou. Ebyen, se pa lè atis lan deplase pou nou pral poste l, pou nou pral fè anpil buzz, pral fè anpil sesi, tout moun ap poste l, Mikaben mouri, Mikaben sesi. Men lè l te la, nou pa t janm poste l. Ebyen, se youn nan rezon ki fè jounen jodi a mwen pase la pou m kapab fè yon ti pale avè nou. M ap tou di sa fanatik yo tou. Fanatik yo, epi kèlkeswa moun ki ta tonbe sou videyo sa. M ap tou di nou sa. Mezanmi, si w poko abòne avèk chèn nan, pandan w ap gade videyo sa, tou abòne avèk chèn nan. Gade sou telefòn ou an. W ap wè yon ti bouton ki make s'abonner anba videyo an, telefòn nan fransè, peze l pou w abòne. Peze l, abòne avèk chèn nan epi like videyo an. Mezanmi fò m di nou sa, ann sispann sipòte moun ki rive deja, moun ki m te kapab di ki prèske pa bezwen sipò nou, moun k ap fonksyone deja. Ann sipòte ti jèn yo k ap avanse, ti jèn yo k ap soti anba pou grandi. Ann ede yo, hein, ann ede ti piti yo grandi. Si granmoun yo gentan grandi deja, enben ti piti yo, ann pran yo, ann kenbe men yo pou nou ede yo grandi demen si Dye ve yo kapab devni yon bagay nan sosyete a. Mezanmi nou konnen bagay la se jèn kore jèn. Lajenès, ann met tèt ansanm pou n avanse. Jèn kore jèn, ede m avanse, m ap ede w avanse. Men ou menm k ap gade videyo sa, pa neglije abòne pandansetan n ap fè ti pale a. E mwen gen Vag Lavi, nou wè ki poste, Kadilak, Bedjine, anpil lòt atis toujou, Fantom. Bon, ban m di nou byen, atis sa yo, tout atis nou wè m poste la, se atis prefere m. Lè m di atis prefere m, mwen gen anpil lòt atis toujou. Kòm nou konnen m pa fin poste tout, e m pa konnen si n ap fè yon lòt ti videyo pou nou pale de lòt atis yo, nou pa fin poste tout. Mezanmi, ban m di nou yon grenn bagay. Se pa lè atis lan pral, e pa lè atis lan mouri pou n pral fè buzz de li, pou tout moun pral bezwen poste l, pou tout moun pral anvi poste l. Mwen gen, espesyalman nou konnen Vag Lavi nan rabòday la, se yon nèg ki fè pale de li anpil, e Vag Lavi se yon nèg m apresye anpil. Malgre jounen jodi a, nou konnen Vag Lavi, e mwen jan m wè l sou entènèt la e konsa m oblije di l, lè m tande tout moun ap di l, Vag Lavi avèk NG Mix ki divize, e m twouve sa yon ti jan biza, paske te gen yon amitye ki vrèman, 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 ou konprann, konekte ansanm. Bon, m pa ka jije, m pa konn sa k pase nan relasyon nèg yo, nan amitye yo, men m pa ka jije, men m twouve sa vrèman biza. Ebyen, mes frères et sœurs, Vag Lavi, anpil respè pou ou frè m. Respè pou ou, respè pou ou, de sou tè a rive devan Bondye, full respè. Se yon nèg m apresye, m konn tande mizik ou anpil, m renmen mizik ou yo, m renmen tout tit ou yo, m renmen yo, bagay nòmal. Tony Mix osi tou, respè afè pa m, nou tout ap travay, nou tout nan menm domèn. Mwen apresye tout travay chak atis yo ap fè. Baky, full respè, gen atis nou wè m pa poste. Kadilak Bedjine, waw! Se atis prefere m nan mizik lan. Pouki m te marye, si toutan n ap fache, e konsa l ye, pwomèt mwen avè m w ap ye lè moman siksè rive. Yeah! Anpil respè pou chak grenn atis ayisyen. Non pa m se Don Renan, m ta swete ke ou menm ki poko abòne, abòne pou sipòte m. E m ap tou di w sa, si ou pa sipòte m jounen jodi a, Se pa demen lè m pral mouri pou w ap di w te konn wè ti patnè sa. M te konn wè vizaj sa sou entènèt la wi. M te konn wè misye nan videyo, m te konn wè misye ap jwe feyton, m te konn wè misye. Misye se yon aktè ki te vrèman aktif. E pa bliye osi tou mwen jwe plizyè wòl nan pwojè yo. M se Tonton Kòbòy, m se Tonton Dechifrany. Ou konprann? E m se Reziye. Zanmi m, chak ou sipòte yon grenn jèn, ou ede lajenès avanse, ou ede peyi nou avanse. Pa neglije fè sa. Sipòte nou. Izolan, afè pa m, Black Boy, Blaze One, chak grenn atis ayisyen, mesye, chapo ba. Chapo ba. M salye nou tout. E chak aktè nou yo, chak aktris nou yo, nan domèn sinema ayisyen an, anpil respè, pil pil respè mesye. Paske travay la vrèman vrèman enpòtan. Kervens, Eneldo Film Production, Rodler Narcisse, Rodler Narcisse k ap ofri nou priyè chak maten sou chanèl li an, pase abòne avè l, ba l love la. Ou konprann? Yon chanèl k ap ede nou kase kòd ki mare yo. Ou konprann? Kraze montay yo. Chak maten, ou kapab abòne sou chanèl sa a. Kite yon grenn abòne, kite yon like, kite yon kòmantè pou li. Sou chanèl la ki se Rodler Narcisse, se frè Rodler Narcisse. E pa bliye ou sou Donne nan TV Production. Ebyen, pa bliye ba nou love la. Fè sa pou nou, ede nou avanse. Se pa moun ki avanse deja yo pou ede avanse. Se pa moun ki rive deja pou ede avanse. Men se nou menm ki jenès la, ki vle prepare yon avni pou ede avanse. Nou pa deside kenbe zam, nou pa deside al bare machin, nou pa deside boule kawotchou, men nou chwazi yon travay mete devan nou, demen si Dye ve, pou nou kapab itil sosyete a oubyen demen si Dye ve, pou nou kapab soti tèt nou. N ap di w, ou menm k ap gade videyo sa, pataje l, ede nou avanse, pa neglije ba nou love la, pa neglije abòne, pa neglije ede nou avanse. Bondye ap beni w, ou p ap fè l pou granmesi. Mwen salye tout atis ayisyen m yo, anpil respè mesye, anpil respè pou nou, anpil love. Mwen renmen travay la. M tèlman renmen l, m pa ka fin site non atis yo. Paske depi se yon atis ayisyen, m ba l love la, m ba l respè a, a sa l merite. E gen yon atis, yon sèl nèg nan atis ayisyen m yo, m pa tèlman apresye, Bourik de Latalay, e misye, mizik misye yo m pa tèlman apresye yo paske mizik misye yo dèfwa, m pa twouve leson pa m ladan yo. Alò m pa kont pou moun renmen yo, men mwen menm m pa jwenn pa m, mo pa m yo, leson pa m yo, m pa jwenn yo. Men, se pa pou otan ke m pa apresye l, m pa ba l valè l. Se pa pou otan ke m pa gen respè pou li. Alò, mwen di chak grenn moun, renmen moun pandan l ap viv. Ou kapab renmen yon moun pandan l ap viv. Pa renmen l nan lanmò l. Renmen l nan vivan l. Pa ba yon moun respè nan lanmò l. Zonbi a p ap resevwa l nan men w. Men ba l respè a pandan l ap viv. Pa fè yon moun kado pandan l mouri, mò a p ap resevwa l. Menm si yo di w li resevwa l, men se nan yon kafou w depoze l. Fè l kado pandan l ap viv. Ou menm ki vle sipòte nou, sipòte. Ou kapab sipòte nou. Sa depan de ou. Ou menm ki pa chwazi tou, pa gen obligasyon. Sa depan de ou. Sof ke ou gen volonte a nan men w. Sèl sa n kapab di w, si w fè sa, ou p ap regrèt. Ou pa rekonpanse l kounya, men rete, w ap rekonpanse l kanmenm. Antouka, se Don Renan TV abòn-twa, zanmi pa w, ou kapab fè sa w vle. Si w vle sipòte nou, ou kapab antre sou YouTube, ou make Don Renan TV abòn-twa pou w sipòte nou. Mèsi zanmi m.